Pa enkyete w sou non fanmi, ou pa gen okenn respè, ou pa gen okenn valè, paske ou se yon malere, paske ou pa ka posede 5 goud. Si gen yon fèt k ap fèt la, si gen yon bagay k ap fèt la, yo p ap di w sa paske yo konnen ou pa ka bay 5 goud. Depi w malere, bòt se konsa. Sa vle di pa janm dekouraje. Bòt toujou gon rèv. Paske Bondye gran. Sèlman toujou mete yon pa devan tout moun. Paske se sa lavi a mande. Toutotan ke ou mete yon ba, toujou pi bon. Toujou mete w menm jan ak tout moun malgre w move, pa esplike pèsonn. Ou konprann? Paske vi a e konsa. Demen si lè w anlè, se yo ki pral di, moun sa se fanmi m. Moun sa se zanmi m. Pyè pral di misye se nèg bò lakay mwen. Se lè sa ou pral di sa. Paske ou gen siksè. Men kounye a la, pou yo se yon fatra. Pou yo se yon vòlè ou tout mòd. Men, pa nwi lè y ap repouse w. Paske tout sa yo se yon istwa yo ye pou ou. Konprann? Tout sa yo pral rakonte yo, pa janm dekouraje. Jounen jodi a, lavi se konsa. Jan w mache, jan w ye, konsa yo gade w. Sa vle di, toujou fokis sou rèv ou. E malgre lavi ap maltrete nou, nou pa pè paske nou se sòlda, nou p ap janm sispann batay avèk mizè. Paske se konsa li fèt. Ou konprann, se konsa li fèt. Malgre gen lè nou pa gen pèsòn k ap sipòte nou. Olye yo sipòte nou, yo pito meprize nou, minimize nou, fè n santi ke n pa anyen. Ou konprann? Malgre pou moun nan pale, pou moun nan onore w, malgre w ap fè yon bagay ki bon, moun nan pito al sere raje pou l tande l, pou l ap danse l, pou moun pa wè. Men kòm moun wè l, kè l gonfle. Ou konprann? Men pa janm sispann travay, paske Bondye gran. Toujou fokis sou rèv ou. Pa ni lè fanmi w ap imilye w. Toujou fokis sou travay ou. Paske sa Bondye se pou ou. Lavalas pa kanpe tèt ale.